Chéri? Wi, cheri. Oh, cheri. Depi maten w ap koud. Ah, ou konnen, lè a gentan rive sou mwen, travay m travay. E manje a? M talè konsa paske ou konnen travay yo anpil. Men cheri, an pasan, ou konnen talè moun yo pral vin dèyè rad koral yo nan men w wi. Wi, e zafè depi yè swa m ap travay sou sa la, men m gentan prepare plizyè la. M prèske fini. Talè m ap vin manje a. Enben oke cheri, m ap tann ou bebe. Manje a anndan. Dakò. Speed! Mèsi manman! Kase nan baryè a mwen silvouplè. Wi, wi. Oh, Aguila frè. Koze. Bòs la pa la? W ap jwenn misye anndan. Ah, enben ok, on ti sa menm. Bòs la ye a? Gen la. Gen la menm. Oh, Biwil. Oh, Nate a la wi. Sa gen menm. Monchè, m pral sòti la menm. Sa m bezwen fèmen la byen rapid. 3 ranje l mwen. Ou konprann pou m ka jere sa. M wè w ap travay la wi. Enben talè. Chaje. Travay gen travay menm. Wi. La. La l gon ti chire w ap fèmen pou vin. Ah men vye l lanvè. Pou l byen klanmse. Wè sa m di w non? Yes, mwen sòti. Pou l byen klanmse. Se yon bagay bòs la. A sòti, sa k pase menn? Non jounen m prale wi menn. Ah. Nan jounen sa la menn, m oblije mete w fre menn. Ay pantalon ap fè makak. Oblije. Se sa. Moto! Kay bòs la ye a? Fini, yo fini. Enben, bon, ou konnen bagay pa gen anpil frè, kenbe sa non, papa. Kenbe sa non. N ap ale. Respè, wi, frè m. Ok. Se ou, se ou gen anyen pou bay madanm mwen la. M pa gen anyen la. Cheri? Wi cheri. Vin ba nou silvouplè. Ala son bagay pou mwen, ou konnen depi e travay ap travay m chita, fòk ou toujou ap bwè. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Merci. Bonjou. Bonjou madam. On rad m vin ba w fè mwen. Ah ok, ki stil de rad ou bezwen? On rad pikalo. Ah ok, ban mwen. Oh, l ap fè bèl rad vre wi. Men kilè w ap bezwen madam? M ap vin dèyè l swa aprè midi an, m pa konnen. Non, li p ap posib. Ban mwen jodi lendi, ou mèt vin chèche l jedi si Dye vle. Ebyen ok. Dakò. Dakò. M panse w ap bezwen 300 dola pou fè l. 300 dola? Wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò. Wè sa, wè sa, wè sa. Oh, a gen la pozitif. Ah, m prese la, bòs, w travay mwen, bòs sa. Ah, m bon anlè, papa. Oh, ok, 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 ok. Bonswa. Bonswa, madam. Ah, nòmal, bòs sa, m pa bezwen mezire anyen, non. Ah, bòs sa, pi koul ou vini, monchè. Ah, ok, bon m ba w anyen, bon m ba w anyen. Ok, bòs sa. On love, wi. Kòmsi bòs la, rad mwen poko pare toujou? Ah, lòt semèn, wi cheri, paske m te gen yon ti pwoblèm ki pèmèt rad la poko fèt. Lòt semèn mwen pase pou mwen. Lòt semèn? Wi, lòt semèn. Ebyen, ok. Dakò. Mesye, kwè etwal la lwen ki pèmèt li ban mwen gras sa a? M poko man etwal la non mesye o. chaje. Bonswa. Bonswa, demwazèl. Kòman m pou jwenn nou vès la, wi? Ah, vès la? Oh, depi semèn pase vès la pare, wi. Wi, bon, bon. Bòs la men mwen, wi. Wi. Rad ou a? Rad la menm fin dèyè. Ok. Sa w konnen pase. M t al achte founiti pou rad la. Ou konnen pwoblèm lavi. E lòt semèn ou te di m wi. Oh. M eseye pran yon ti pasyans. Ou mèt vini lòt semèn w ap jwenn. Lòt semèn? Wi, lòt semèn. E pa vre w di m lòt semèn? Wi. Ebyen ok, lòt semèn. Hey, gade yon zen pou mwen mesye. Men bòs sa gen la. Bon, Bondye baz. An may kote nou menm. Kòman bagay yo ap dewoule la papa? N ap travay ankò sèlman yon kòd m poko pase ladan l. Shit! Chak lè m vini e woule w ap woule m menm. Ah monchè, de se w ap jwenn li menm. Ah ou ka pa jwenn kontra nan menm ah si tout fwa m ba w jere bagay mwen menn pou w jere bagay mwen menn wa kounye a w ap woule m demen si Dye vle demen si Dye vle menn. Ah ap ok demen si Dye vle w di m. Wi demen si Dye vle. Demen si Dye vle a kilè m vin dèyè l? Nenpòt lè w vini w ap jwenn li. Ap ok ah demen si Dye vle si m vini m pa jwenn li. Ah w ap jwenn li monchè. Ok pa gen chalè non. Bòs la m vini wi. Wi. Wi kisa? Rad mwen m vin dèyè nan men w. Ki rad sa? Rad mwen m vin dèyè nan men w. Ki rad sa w vin dèyè? Rad mwen m vin dèyè nan men w. Rad m te ba w. An menm twal la poko taye? Ok, ou wè twal la poko taye tou? Rad la m vin dèyè nan men w. Rad la m vin dèyè nan men w cheri. Sa w bezwen fè m konprann? Sa w fè m konprann? Dèyè rad mwen m vin nan men w cheri. Sa m pa konprann nan? Sa m pa konprann nan? M pa konprann anyen. Ou vle fè m konprann yon bagay? Madanm. Poukisa tout bri sa? Pa okipe l cheri, pa okipe l. Ou pat la lè m te vin ba l fè rad la mwen, ou pat kontan avè m la, dèyè rad mwen ou vin dèyè nan men l. Li te di m semèn sou semèn, konbyen semèn ki sot gen la? Madanm fò w tann paske gen anpil kliyan, fò w tann 3 lwa madanm. Chak m vin la m jwenn yon moun vin pran rad la wi. Chak m vin la m jwenn yon moun vin pran rad la. Ebyen 3 lwa difisil la fè li di w tann fò w tann ma chérie. Pa touche tabou a kisa? Pa touche l kisa? Pa touche tabou a kisa? M pa bezwen mete figi mawou la. E te mande, m te peye kach lè m te fin la. M te peye kach. M ap tann kisa? W ap tann li. M ap tann, m ap tann. Yo menm ou mèt tann mwen la ou menm. Ebyen ok. Ok, n ap tann ou. E pa tann, n ap tann ou. Cheri, ou pa nan tou, ou pa byen fè m non. Dat twal ba w nan lanmou. Ah, pa okipe l cheri, ou pa bezwen enkyete w. Men fè moun m ap pale ansanm avè w la. Ou pa bezwen enkyete w. Oh cheri, m pa renmen sa ditou mwen menm pandan se tan mwen anndan mwen menm. Ah ben dakò cheri. E bòs la, rad timoun nan m vin dèyè. Ki rad frè m? Rad timoun nan te ba w koud pou li a. Bon, m te di l tann mwen. Gade, pa gen tann. E mwen gwo poto Jean Geraldo Almando Praldo, alyas Quasimodo gwo do gwo poto a wi. Wi, se mwen. Albert, wè si w gentan taye twal la, w ap degaje w pou kole l pou bay li. W ap bay kòb la, w ap bay twal la. Al dèyè twal la bay. Twal la m bezwen? Trè rapid. Twal la m bezwen? E twal la yo bezwen menm nan men w wi. Twal la m bezwen? Twal la yo bezwen menm. Ah, men ok, pa gen pwoblèm. Tann mwen la. Se pa twal ou mande? Tann mwen la. Se pa twal, se pa twal la m te bezwen? Non bòs, kilè bon. Ou ta. Bon, e twal ou te mande? Non, non, non. Ou ta di nou sa bòs la. On 2 mwa ankò. Sa w wè, on 2 mwa n ap vin n ap tounen. E twal la m t ap tou ba nou. Non. E tou pran twal la. On 2 mwa ankò. Ou mèt tounen sa. Ann ale. On 2 mwa ankò. Ou mèt. On ti rad yo bay fè yo pa ka tann. M t ap montre nou on bagay. M t ap filoche yo la.